Jezi kòm sovè pèsonèl ou, frè m, sè m. Bon, m di w pran l. Aksepte pou Jezi kòm ton nan tout kò nèt, an jeneral. Pran Jezi nan tout vant ou. Aksepte Kris. Ban m Jezi. Met Jezi nan lavi w. Bon, m di w ban m Jezi. Li p ap lage w. E twa mi di mwen enterese w pa pran vre non, e grangou w ap jere. Mwen, depi m la m fè yon bagay men. Kèlkeswa moun ki vin la, m ap priye pou yo, men frè, pa ban m bagay non, non. Nou p ap vin priye la, apre sa pou moun nan vin di nou mèsi frè, frè Twa Vivi, mèsi frè Paul non. M tande Satan bay Jezi pran. Satan bay Jezi pran? Kòman Satan bay Jezi pran? Ah, ou pa konnen? E Satan Sa yon gwo bagay ou di la, wi. Yon gwo mo li ye. Yon gwo mo di la, wi. Sa yon tòk 1000 goud li ye. Wi, men, moun ta, pa pale bagay 1000 goud ou menm, nan ki peyi w ap viv la? Sa fè w mare nou la, wi. Sa ou di la, 1000 goud ou ka achte machin. N ap tante chans nou, nou menm nou. Aksepte Jezi nan kòm sovè pèsonèl ou. Jamè! Pran Jezi nan tout kò w. Jamè m di w. Tonnè boule pran Jezi. Pa piti lou. Bon m di w jamè. Pran Jezi nan tout kò w. Bondye ap vini. Li pale. Sèvant mwen. Ok, avèk plezi gras Bondye. Jan nou wè la, nou wè Senyè, Papa Bondye, mèsi Jezi. Sa w gen, sa w gen? Ti pwoblèm m gen la m ta renmen aksepte. Ki pwoblèm ou genyen pitit mwen? Sè, sè. Paske m wè deyò a gran e m ta renmen aksepte Jezi. Oh, nou menm nou menm nou la pou sa wi, pou nou ba w Jezi nan tout kò w wi. Jan w bezwen Jezi a w ap jwenn li wi. Paske kote m sòti a la, e sèl Bondye ki te ka mete m deyò. Oh, Twa Vivian chante chantik sa pou li. Fòm pran sa osi. Mwen fèb nan kè, mwen fèb nan chè, pou m resiste devan Satan. Satan. Nou pa konn chante a, ok, nou fèb nan kè, devan Satan. Dieu est trois fois saint. Papa nou. Eh, a kondisyon de, a kondisyon. Eh, nou menm, eh, sè, nou menm nou grangou wi. Vit pa kanpe, n ap bay Jezi a, se, eh, pa di e vann m ap vann Jezi non. Bon pou n ap preche levanjil pou n ap di nou grangou. Met ajenou, twa minit, e mwen di met ajenou, e sa n pèdi nan longè, n ap tire nan lajè. Ok. Met ajenou pou nou priye pou ou, n ap ba w Jezi nan tout kò nèt an jeneral. Eh, twa minit, konn ap kòmanse, an Jezi Kris. Ok. An Jezi Kris ki mouri pou nou. Nan bra kalvè a. Eh, pase Daniel 3, Daniel 3 vèsè 17. Bondye m ap sèvi a. Pa fin konnen non. Daniel 3 vèsè 17, Bondye m ap sèvi a, li pou delivre m. Fò n al bay sa paske nou pa ka fè li. Eh, de, twa fwa se papa nou ki nan syèl anlè a. N ap remèsye papa nou di nou, papa, ok, ok, on bout k ap priye. E Senyè fè tout sa, ba nou manje lè nou fin priye pou li. E, Papa Bondye, m ap di w mèsi paske nou jwenn sèvant sa, Senyè, ki pral ede nou nan tout sa nou kapab, Senyè. Men, mèsi Jezi. E ke Bondye fè wout avè w. Di amèn, Boldo. Chet, misye pa janm di, Boldo di a. Ok, ti pitit mwen, wi, ou fini, ou aksepte Jezi nan tout kò w. Kot Boldo gen sa l fè la? Gade w tete, mèsi pou ka Boldo ale. Oh, kot lòt, kot telefòn mwen an? Non, ou pa gen telefòn non, cheri. Oh! E m k ap ba w Jezi nan tout kò w. Depi w ap Sèvitè ki t ansanm avè w la. Depi, sèvitè, misye se zanj Bondye ki ansanm avè m. Anben, kot telefòn mwen? Ou pa gen telefòn, cheri. Anben, se vòlè nou ye? Depi w ap aksepte Jezi. Vòlè nou ye? Ban m telefòn. Ti cheri, ban m telefòn. Kite m pale avè w, Ban m telefòn mwen. Ban m telefòn mwen. Ban m telefòn mwen. Depi w ap pran Jezi. Ban m telefòn mwen. Ban m telefòn mwen. Kot telefòn nan m te met la? Boldo! Ban m di w, ban m, kite m esplike w non. Ebyen, ban m telefòn nan. Depi w pran Jezi. Ban m telefòn nan ou pran. Kot lòt sèvitè ki t ansanm avè w la? Depi yo te bay Jezi yo pa pran telefòn, e sa tou disparèt li. M ap esplike nou.